Se kò m fè m mal. Bon, Jeje. Oh, tonnè Biyab. Sa k ap fèt la? Anfòm? Bon, kot Letitia pa sèvis la? Ah, m pa wè Letitia non, papa. Letitia genlè wè degrade mari a non. M pa wè Letitia non, papa. Bon, si w te ta la depi maten m ap fè parèt la, m panse m t ap gentan jwenn ou la. Si Letitia pa parèt, asireman l ka gentan anba bò mapou a. Men sa nou prale, nou konn ki bò jaden an ye. Nou pral degrade mayi a. Yon mayi ki gen yon kann ladan l. Se pa kann nan touye mayi a non, men nou pral gade si bòs Letitia pa anba deja. Ann ale, papa, ou konnen fòk nou travay. Ann ale, ann ale. M pa wè Letitia travay. Mwen gon bòt nan pye w tou, papa. Monchè, bon, e pa bòt ou mete. Sa, e pa isit ou jwenn sa non, an Almay m kòmande l. Ah, ou gen lanmou. Sa e bòt. Ou gen lanmou. Ou gen lanmou. Monchè, desann la, m pa konn si n ap jwenn bòs. Bòs Letitia anba a. M pa konn, m pa gade si la. Vwala. Sa gentan rive. Oh. Letitia pa nan jaden an non, papa. A pa Letitia pa la, mesye. M panse l gentan rive nan jaden an la. A pa Letitia pa la. M konnen. Li pa vini non, papa. Se sa k veye madanm. Ah, Se sa k veye ti Jose. Jose l ap veye la. Depi w pa wè l la, Jose l ap veye, l fè pran kou. E kou l fè pran, wi. Wi, yo di abitè ap pran anpil kou nan bouk yo la, nan bouk yo a, wi menm. Monchè, nèg yo ap pran kou, men Letitia menm ap veye Jose. Pou yon nèg pa bezwen pale Letitia vin mete bò de kou pou nou jaden ankò non. Bon, e, a pa kann nan touye mayi a, mesye, m pa wè pye mayi. Se kann sèlman m wè. Kann nan touye mayi a nèt, se kann sèlman m wè. Pa gen mayi ankò vre mesye. Kann nan touye mayi a nèt. Kann nan touye mayi a nèt. Kounya e kann n ap plante. E gen kann. Kann nan touye mayi a nèt. M pa wè yon pye mayi non. M pa wè yon pye mayi. Ah, nan moman la, tout bagay desann nèt nan peyi a. Monchè, m tande tout bagay kòmanse ap desann. Dola a pran kou. Yo di dola a pran, non, dola a pran kou. Goud la menm kòmanse ap pran fòs li devan dola a. Epi, e pa sèl sa yo ki desann non, gen lòt bagay ki desann ankò, m tande. Se vre? Hein? Ah, men diri a desann tou. Diri a desann, ata fanm desann. Ata fanm desann. Anben, tonnè biyè pou nan dezòd la. Ou pa wè menm Letitia nou pale la, nou pa wè l. L ap veye Jose. Fanm yo te gentan moute avè 2000 goud, kounya fanm yo tounen avè 1000 goud la ankò. Non, kounya i pi ba. Ah, i pi ba? Eh, i pi ba. Ah, men a konbyen li la? Paske gen lè ou gentan ale. Non, i nan 700 goud. Oh, i desann, i desann. Eh, pa blag pou sa. Tonnè biyè. Ou konnen nou menm ki nan konton an, nou toujou travay, nou toujou gen ti kòb nan men nou. Ah, men se nou menm. K ap travay la, fò nou pase dyalòg. Men se nou k ap pran kou tou. Pandan se tan nou nan raje a la. Ou pa soti jwenn demwazèl, frè. E, li pa vle fonksyone avè m, non. Sa k pase menm? Ah, li di m sal. Ah, men, n ap pale, n ap travay tou, wi, n ap pale, n ap travay tou. Yo bon, fò nou travay. Yo di abitan ap pran bon kou, bon kou nan bouk la. Ah, men, depi w wè yon nèg ki gen fi, y ap travay tè, yo wè fi a lavil. Yo wè fi a al vann lavil. Ba, nèg sòt, wi. Eh, y ap pran kou. Ah, Lady sa pase may la. Ah, men Lady di li menm, pa l la li menm, li pa nan voye l la. Men li wè pou l wè bagay sa nan mon nèg. Ou wè la l kache la, la, Li di me wè pou l wè bagay sa nan mon nèg. Li menm li pa gen madanm ni pou l voye l al vann lavil. Li menm pou l rete andeyò l ap travay tè. Telefòn mwen ap sone. Ou di blòdè pa ba l loukou. An telefòn mwen ap sone. E sou WhatsApp, wi, sou WhatsApp. WhatsApp. Mwen menm m pa konn bagay WhatsApp sa, m pa sèvi avè l. Talè, talè. Alo? Alo? Wi, alo? Alo? E sa k pa bon, e sa k pa bon nan Ayiti a, wi? Sa vle di pwoblèm rezo m gen la, wi. Ou pran apèl entènasyonal, alo, èske fanm nan ta pran ti kòb pou mwen la, wi? Ebyen sa k pase, yon telefòn ki nan men w, retounen rele l. M pa gen entènèt, mwen genlè fè pase, aprè m mete di pou di pou. Ou pa konn kòman pou fè apèl la tou. M konn kòman ton Lebi a, m konn kòman, pase m, bon, ba, men apèl la ki di m nan. A vle di misye pou rele m. Apèl dirèk, m pa gen kòb m rele dirèk. A men vè nenpòt nimewo moun ki reponn non a mande pou rele. Ey, yon blag konsa, bon m ba w yon blag. Ey, ton Lebi a. Te gen yon ti fanm nan kanton an, m tcheke li. E sou afè lè m te di konsa, e moun sal li te di moun sal la. Ah, lè l te joure nou moun sal la. Ou kote l pral avè nou. E men nan moman, ou konnen, pandan m poze m ap manje yon pla fritay, m wè manzè ap pase ti dwèt li blanch. Pandan w ap pale sa la, pandan m anba kann nan la, tanzantan y ap pase bò wout la la, y ap rele m kase de kann yo ba yo, m pa gade yo non. Yo di konsa, yo di m santi raje. Tonnè Bliyap, manzè di konsa, pou m achte yon pla fritay pou li. M di kò w te di m sa. Li di a non, l ap pase men nan li di a non, pa konsa. M di non, pou m achte pla fritay la ba w la, monchè fò w ban mwen l la. Non, kounya a, ban m di w, gon lòt bagay ki poze. E fi k gen kounya yo se nan ti blòdè yo wè, yo pa kwè nan kiltivatè, yo pa kwè nan abitan. Bon, ti blòdè a li menm, èske l posede sa a la? Donk ou parèt la, ou bezwen yon kann la, ou bezwen yon de twa ne kann la, m ka ba ou l. Ti blòdè a li menm, sa l genyen? Se kwè se met pantalon l sou pwent mouda l fè blòdè. Monchè, m ap veye ti blòdè sa yo. M ap veye ti blòdè sa yo. Yo p ap travay. Anvan yon fanm, depi yo wè, epi pi bèl fanm nan kanton an, se li yo renmen. Anvan yo mande yon bagay, m ap veye yo nan kann man la. Vire tounen, y ap mande yo yon ne kann. Epi yo p ap plante non. La a pou yo vin koupe yon kann pou yo ba yo. Yo p ap travay. Pantalon yo tout vire. Chak jou, fè rastamann, met pantalon yo sou pwent mouda yo, yo p ap travay. Gad yon seri kann gen la, yo fin manje yo nèt, kase yo bay fanm. Men, sa w di a, sa w di a e vre, nèg yo manje kann nou an vre, papa. Tout sa e kann li te ye, men kounye a e kèk grenn ki rete. Epi lè moman, pandan m di sa, m kwaze yon ti fanm, bagay, kòm yo di se abitan nou ye. Ou konprann sa mwen di w la? M ap pale avè l, li di o se nèg sou biwo l pran, nèg pwòp li pran. Ou konprann? O, kilè sa m kwaze a youn tou, m kwaze a youn bò gadyè a anba a. Bò kot Pegi a anba, bò gadyè a. M kwaze avè l, m ap pale avè l, li di m o wi, nèg santi fèy, kote m pral avè w, wi, se nèg sou biwo l, si li tande. M di an e nèg sou biwo l tande? Lè m gade m wè e do l k ap pase, m kite l ale. Anpi tou, ou pa wè, se nou menm, se nou menm abitan yo ki mal eklere, ki pa pran sa tou. Papa, lè yo fin pran yon pitit nan men nèg ki eklere yo, nèg anndan yo, se nou menm wi, yo pote yo bay ankò, nou menm ki vin pare yo wi. A men kounya, a men se nou menm ki sòt abitan, fòk nou menm rele apre sa tou wi. Paske nou menm, fanm yo ap di nou sal, yo pa fonksyone ansanm avèk yo, sèlman y ap pran nèg ki bèl ap pede vin pran kann nou yo, ba yo kann yo manje, nou menm kounya la, kou yo nèg yo fin pran yon gwòs, yo pa gen anyen pou okipe yo, se nou menm y ap pote zenma a bay. Sa vle di se nou sanble zenma? A di, se nou, e nou k sanble zanmas la, lakay lè yo fin bay kann yo, yo rele sa yo zamas kann. Zamas. A di se e nou menm ki merite yo. A men kounya, kòm m toujou tande pwovèb granmoun lontan yo toujou di, apre pòte vach pa chè, a men pou mwen, li p ap chè non. A, monchè, si w wè sa, monchè, si tout abitan, ale, monchè, si tout abitan, si tout abitan te gen konsyans avè sa, monchè, lajan nou anba pay la te p ap ret kouri la. Monchè, mwen menm m pa konn pou tout, pa m nan ap fè pitit e m ap plante tè. M ap fè jaden avè l. Si n ap, bon, n ap genyen, bon, fanm yo, wè fanm yo t ap pase nou an tenten an, bon, kounye a yo gen pou soti avè pitit nan men yo.